Ou prete m 4000 dola. Ok, pa gen pwoblèm, ou prete m 4000 dola. Ou di m a ba w 4000 dola lè m gen kòb. Ou vin mande m 4000 dola a sou 2 semèn, pral sou 3 semèn. Ou vin mande m li. M di w m poko genyen l. W ap vin pale anpil, vin moute sou mwen, fè lobi. M di w sa pa pwoblèm. Nan moman an la, m gen 3000 dola, èske w ap pran l? Ou di m wi, w ap pran l. Men kounye a, lè m vin fè yon lòt remak, m di kisa w pral fè ansanm avè kòb lan? Ou pa ka di m sa w pral fè ansanm avè l non. Epi kounye a la w vle pou mwen menm, m annik ale vip, m lage 3000 dola nan men w. San w poko konn kisa w pral fè avè l. Ou pa menm gen plan menm. Pou m annik lage 3000 dola nan men w konsa, konsa byen rapid. E tankou atè ou jwenn kòb. M dwe w, m pa gen pwoblèm non, m dwe w, e dwe m dwe w, m ap peye w wi. Men w ap tann lè m gen kòb la pou m peye w. Men kounye a w ap vin moute sou mwen, estomake. Bon si kounye a, bon e si w fè m fache mwen menm? Non. E si w fè m fache kounye a mwen menm, m di m p ap ba w. Paske m ap eseye pale ansanm avè w byen swa w ap moute sou mwen. Bon e si w fè m fache mwen menm? E si w fè m fache? Non, e pou w di m si w fè m fache kounye a, kòman w pral fè jwenn kòb sa? Talè m fache ansanm avè w, men l mi ansanm avè w met sou li. Ou pral rele m, ou pral rele m nan leta? Sanwont pou ta sanwont. Bon m pa zanmi w pou ta al rele m nan leta. Epi tou, gade wè si w pa poze w, pou w kalme w, rilaks ou, pou m konn kisa w pral fè ansanm avè kòb lan, gade w p ap jwenn yon goud. Gade, di m kisa w pral fè ansanm avè l tou.